te fè plizyè videyo deja, mwen t ap montre kòman ke yon moun ka fè anpil lajan sou aplikasyon sa ki rele TikTok la. Nan videyo sa, mwen pral montre w ke kòman ke ou kapab pran lajan sa. Mwen pral montre w nan ekran telefòn mwen an, kòman m pral pran kòb sa, ou menm ou ka toujou itilize menm pwosesis la pou arive pran lajan sa osi. Men avan menm ke videyo a kòmanse, m ap sèlman mande ke pou nou like videyo a. Lè nou like videyo a, sa montre m ke nou apresye travay m ap fè a, pou ke nou abòne a kanal la, si ke ou poko abòne a kanal la. Konsa ou p ap janm pèdi videyo m ap poste yo. E osi, sa ap ede kanal la grandi. Ok? Então, vamos lá? Bonjou, bonswa tout moun, m ap swete nou byenveni sou kanal sa ki se Gilles Antoine nan. M ap tou pwofite remèsye tout moun ki abòne a kanal sa, mèsi anpil, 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 sa fè m plèzi, sa montre m ke nou apresye travay m ap fè a, ok. Ou menm ki poko abòne kanal la, m ap envite w abòne a kanal la, ok. E osi, ou menm ki apèn abòne la, mwen jwenn notifikasyon an ke YouTube fè m konnen ou abòne a kanal la, mèsi anpil, mèsi a tout moun ki like videyo a. Jan m sot di la la, m pral montre nou sou ekran telefòn mwen an, kòman ke nou kapab pran kòb sa. M te di nou kapab pran li atravè de PayPal ou yon kont bankè. M pral fè tout pwosesis la, n ap wè kòman ke m ap pran kòb sa. Ok? E tout moun ki te gen dout kòman pou yo te ka pran yo, videyo sa pral ede yo anpil anpil. Si ke videyo sa pral ede w, m ap mande aprè pou ke ou pataje videyo sa, ou voye bay yon zanmi w, bay yon fanmi w, ou lage l nan yon gwoup, ok, jis pou kapab ede kanal sa a grandi. Vamos lá! Ok. N ap gade la mwen gen 16 reais 65. Hehe. Petèt n ap wè zanmi sa anba la ki se Gustave e Joanada DG 095. Se li menm ki te mete kòd mwen an, ki fè ke malgre m pa t itilize TikTok ankò a, ki fè ke lajan an t ap monte konsa. N ap wè la avèk li la, li fin fè m fè 2 reais. E ankò, li vin fè m fè 2 reais ankò paske li te fè yon bon tan sou TikTok la, l ap gade videyo yo. Toutan moun ap gade videyo, m vin fè plis kòb toujou. Ok, nou wè 16 reais la ki anlè a la, pou m retire l kòman m ap fè? M ap prale ki kote ki ekri retirar la. M ap gade anba l ki ekri retirar. M ap klike sou li. Ok. Pou moman, pou moun ta pran kòb la sou PayPal, mwen ta pral pran sou PayPal, men li pa disponib pou ke mwen ta pran sou PayPal. Kounye a la, mwen oblije pran atravè de yon kont bankè. Se toujou menm bagay la ankò, sèlman ou transfere lajan sa sou kont bankè. Bon, kòm mwen gen yon kont bankè, m ap sèlman mete done yo pou ke m kab transfere lajan sa. M ka ale nan retirar, m ap retire 10 reais paske mwen pa ka pran 16 reais la yon sèl kou. Ok. Ok, nan retirar. Ok. Kounye a la, w adisyone yon fòm de pèyman. Mwen bezwen, e PayPal pa disponib, se atravè de yon kont bankè m ap kapab pran. Yo di konsa pou pran lajan sa a, ou sipoze genyen 18 ane. Ou sipoze gen 18 an epi yon kont bankè. Si ou gen 18 an, ou pa gen kont bankè, ou poko ka pran lajan sa a. Dakò? Ok, kounye a la yo mande pou m mete done kont bankè mwen an. E kounye a la m pral ranpli tout sa yo la, ou menm ki gen kont tou. Se menm bagay la w ap fè, w ap sèlman ranpli tout sa yo la nèt. E menm jan ke mwen pral fè a. Bon, m mande pou tout moun fèmen je nou. Ranse m ap ranse, ok, m pral ranpli yo la rapid rapid epi m ap tounen. Nou wè la, m ap sèlman la, m ap klike confirmar para sacar. Ok, m ap sèlman klike sou li la. Se tou. Sa di la, ok. E m ap sèlman tann, n ap wè li ekri anlè la, m ap tann de 12 a 15 jou e pou ke kòb sa li disponib sou kont mwen an, ok. E ou menm ki gen anpil kòb sou kont TikTok ou a, fè menm jan avè m, pa kite l sou kont lan. Just antre done kont bankè w la epi fè transfè la sou kont ou a. Paske PayPal la pa disponib pou le moman. Ou te ka pran atravè de PayPal, men l pa disponib. Pran atravè de yon kont bankè. Sa n panse? Se vrèman senp wi, ok, pa gen anpil difikilte pou arive pran kòb sa. Sèlman nou konnen ke pou le moman, ou pa ka pran kòb la atravè de PayPal. W ap oblije gen yon kont bankè pou ke ou pran kòb sa. Alò, M ap swete nou kontinye fè plis kòb sou aplikasyon sa, paske se vrèman enpòtan. Aplikasyon pa sèlman la pou sèlman gade videyo, ou kapab fè live sou li, jan m te di l avan an. Lè ke ou fè live sou aplikasyon sa, moun yo ka toujou voye kòb pou ou. Si moun renmen travay w ap fè a, li kapab voye kòb pou ou. Epi sou TikTok la tou gen anpil lòt nasyon ki konn ap swiv nenpòt moun nan. Se pa menm jan avèk yon paj Facebook, men sou TikTok la ou wè anpil lòt nasyon ap swiv ou. Yo kapab voye lajan pou ou nan live sa. Si yo ta bezwen konn plis sou live yo, m ka toujou fè yon videyo pou m montre nou kòman sa fonksyone. Men m kwè ke si ke ou gen 1000 abòne, ou kapab fè live sou li, e atravè de live sa w ap fè a, ou kapab fè plis kòb toujou. M espere ke videyo sa te ede nou anpil, menm jan videyo sa sot ede nou anpil la, m ap sèlman mande pou nou pataje l avèk yon zanmi nou, yon fanmi nou. Voye l nan yon gwoup, voye l sou stati, pataje l ok. Envite kèk zanmi w abòne a kanal la, sa w panse? Si ke mwen ede w anpil anpil, menm jan tou ka eseye ede kanal sa grandi. Like videyo a, pataje l epi kite yon kòmantè, mwen ap vin la pou li kòmantè w yo. Si ke ou bezwen èd, ou mèt kòmante osi, mwen m ap ede w nan yon kòmantè osi. Si m pa ka ede w nan yon kòmantè, mwen kòmantè ap twò piti, m ap antre nan kontak avèk ou pou ke m kapab ede w nan. Tout moun mwen ede deja yo pou fè kòb sou TikTok yo, m ap sèlman mande pou ke nou pataje videyo a ok. Pa bliye pataje l, envite yon zanmi w, yon fanmi w abòne a kanal la paske mwen te bay tout mwayen pou ke mwen ede nou fè kòb sou aplikasyon sa ki se TikTok la. Mwen renmen nou anpil e até o próximo vídeo. Tchau!